Sa, Queen Cassou, silvouplè, piga w chache enfòmasyon sou Dibango. Like, guys, sa se pa travay mwen sou entènèt lan. It's not my job. Se pa travay mwen sou nèt lan. Kounya, tann, m ap fè mwen jwenn li. Li di konsa, Queen, silvouplè, piga w chache enfòmasyon de Dibango, li inosan. I'm like, Madanm, kisa w ap pale la? Hold on, let me look for it. Ban m chèche l, 'cause I thought it was funny. M panse bagay sa te funny anpil. Yeah, non, fò mwen chèche l pou m li l pou nou. 'Cause m pa konnen si m di nou ke m ap travay nan FBI, nan DCPJ, 'cause I'm not. Fòk mwen jwenn mesaj sa. Paske bagay sa funny anpil. Ap mande pitye pou Dibango nan inbox mwen. Let's see if I can find it. Non, m rete m ri. Like. I just live. Ok, sa se te yesterday. Ok, so m jwenn mesaj la. Kounya li di konsa, Cassou, m renmen w anpil paske w ap fè yon bon travay pou demanti yon pakèt foulay cheri. Tanpri, pa di anyen sou Dibango, paske se yon malere k ap chèche lavi. God, se pa travay mwen sa sou entènèt la. Tanpri, pa di anyen sou Dibango paske se yon malere k ap chèche lavi. M pa rekonèt li non, men mwen mande w gras pou li. M wè moun yo ap mande w pou demanti Dibango, pa di anyen sister. Mwen, si m te jwenn yon pòt menm jan avèk Dibango, m t ap itilize l paske sitiyasyon. Gad, se pa si. Like, that's not my job, guys. Se pa job mwen sa. Bonjour. That's not my job, like. You know, se pa job mwen sa. Ap mande pitye pou di mwen, ap vin mande pa, I'm not doing it, se pa job mwen. You know? And then, Hey, ban m gade. Hey, Jeff B. Tann mwen. Hey, ban m gade. Hey, Jeff B. Men moun yo. Men Zibo. Impressive. You know? Impressive. But anyways, ban m pran kèk moun sou live la, 'cause m pa konn, m pa renmen pale ansanm avèk moun live, but m ap pran kèk moun sou live la. Let's see, kiyès ki rele? Twòp gason rele. M pa bezwen pale avèk gason. Twòp gason rele. Non, mari m pa vle m pale avèk twòp gason. Plis, nou deja konnen kiyès ki mari m, so it's like, can you investigate me? Can you investigate me? Like, for real. E pa, m pa vin sou TikTok la pou m vin investigate moun, non. M di nou sa deja. M pa konn joure, m pa konn pale, bagay, se sela. So, sa m konnen pou m fè l la, m fè l. But, m pa kòmsi, m pa renmen pale a moun mwen pa konnen. Ok, chèf rele, ok. I don't like speaking. M pa renmen pale a moun mwen pa konnen. Ok, kiyès la ki rele m konnen? I don't even know your people. Oh, Chef Kado? Ok, I see Lover. Ok, that's my bestie. M pa renmen, m se yon moun ki pa renmen pale avèk moun. I don't speak to people. I don't wanna talk to people. M pa renmen pale avèk moun. So it's like, Bonsoir, bestie. Bonsoir, Cass. Hello? Okay. Yeah, baby. So, kòman w ye? Kote w ye la? Hello? Yeah. Yeah, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Oh, mwen trè byen. I can't complain. Nice. Oh, you so pretty. Thank you. Lova ou tonbe cheri. Hello Queen Cassou, kòman w ye? Hi baby, I'm good. Sa k pase? Anfòm. M kontan wè w wi jodi a. M pa konn kiyès ki ap pale la. Kiyès? Yon moun k ap swiv ou. Non, like, m pa wè voice la, like, who? Oh, Bebès la. Bebès ki ap pale. Ok, hi. Ok, nou pran lòt fi ankò. Yeah, Cassou, m rele pou m di w ke m vrèman renmen w, m renmen travay ke w ap fè a, so just kontinye, pa okipe moun k ap pale tenten, so just ap fè yon bagay, ou rete nan ou menm, that's it. Thank you, baby. Mèsi, chérie. Thank you. Mèsi, my love. I appreciate it. M apresye sa. But, ki travay m ap fè? Non, travay ou fè se ke gon seri de moun k ap voye monte, ou menm ou wè, ou gade anba yo. Lè w gade anba yo, yo santi kòmsi yo fristre, yo estomake. Epi menm lè yo pran kout pye plase nan figi yo, sa pa itil yo anyen. Yo just kontinye toujou. Mezanmi, madanm, e pa travay mwen sa ye non. M te gen pwoblèm avèk de moun. De moun sèlman, and then m fè sa paske se sa m konnen m ka fè. Aprè sa, tout lòt moun yo, m pa konnen yo, m pa rekonèt yo, se leve m leve chak jou, videyo ap fèt sou mwen menm, bagay sesi sela, m pa konnen. But, antouka, I guess se konsa l ye. Queen Cassou, tout lòt moun yo e atansyon y ap chache, pa ba yo atansyon. Dakò? M pa reponn okenn moun, you know. M jis reponn moun ke m konnen ki fè m yon bagay. That's it. 'Cause m pa monte vin joure moun, vin di moun mo sal, mo deplase. So, lè w nan kont avèk yon moun, se sa yo fè, yo vin sou live, yo vin joure w, yo vin di w vye betiz. Mwen menm, m jis konnen kijan pou m fè, m fè afè pa m diferan. So, m jis Ban m di w yon bagay. Tande, ou wè moun ou ka nan kont ansanm avèk, si w nan kont a yon moun, se moun ki konnen w, moun ki zanmi w, moun ki fè menm ou sòti ansanm avèk ki konnen w, ki wè w de fas. Men depi se moun ou fè afè pa w, k ap antre bouch yo, k ap pale gade yo, ou pa nan kont avè yo, yo jis ap voye monte pou chèche atansyon. Pou nan kont a yon moun, tande, pou nan kont a yon moun, se kòmsi se baz ou, se zanmi w, li konn sòti avè w, li wè sa w fè, sa w pa fè. Men si moun nan pa konnen w, li pa sòti avè w, li jis wè w. Li wè w sou entènèt, that's it. Bon, li pa, kisa l pral di? Ou pa ka nan kont a moun konsa. Enben, ban m di w, se sa fè m di w m pa konn kote moun sa yo ap soti. Like, moun TikTok si tèlman yo pa konn sa pou yo di de mwen, yo pa konn anyen de mwen menm, yo sèlman pale sou gwosè mwen, which is sa se pa yon jouman pou mwen menm, ou konprann mwen? So, e sa fè menm m pa soti avèk moun, m pa nan kòlèt moun, m pa sou moun, nou ka wè m se yon moun ki mache solo, tout sa m fè, m fè l pou kont mwen. M pa envite moun lakay mwen, m pa nan pwomne avèk zanmi bay sela, non. So, sèl sa yo ka di de mwen menm. Se gwosè m, which means sa se pa yon jouman li ye. Tande, tande, gwosè a pa vle di anyen. Ke w te gwo, ke w te lèd. Tout sa k konte, tout sa k konte se brain ou. Se kijan w act, se kijan w kòmsi se entèlijans ou. I feel like se entèlijans mwen ki. Yeah, e li konte. Ou pa wè, tande, m pa oblije non, but m ap di l, ou wè Tati Vovo, y ap pale, li pa pale, li pa konn pale, li pa gen langaj, kisa l fè? Li itilize brain li pou l fè kòb. Kounye a, lè yon moun di konsa, entèlijan, e ou lèd, ou sesi, ou sela, ou sela, bon, non! Se pa lèd moun nan, se pa gwosè moun nan ki konte, se entèlijans li. Pa rapò a entèlijans moun nan, pandan ke w ap trete l lèd, w ap trete l kòmsi, m pa konnen jan yo trete l la, men entèlijans moun nan, li menm tou, li ede w pou w avanse, pandan ke w ap kritike l. Wi, sa w di an se sa. Wi Jihad, chak jou wi. Men m di w, m pa fè moun anyen. Ou jis bay verite. Kote verite a dwe tonbe, ou just bay verite a, that's it. Bon, antouka, m pa nan pale ansanm avèk okenn moun, m pa nan reponn okenn moun, m pa nan, nope, m pa nan, paske anpil moun, m pa konn kote yo soti, m pa t konnen yo te gen pwoblèm avèk mwen, so it's like, m pa konnen yo. M di w sa deja wi Cassou. Moun ki ka nan pwoblèm avè w, se zanmi w, moun ke w frekante. Moun ou frekante se pa nan entènèt ke w pa janm wè. Se moun ki pwòch ou. Se avè w ou ka nan, m pa konnen, ou ka nan kont. Men depi se moun pa entènèt, moun nan fè yon bagay, ou just ale nan entènèt, ou chèche, ou di men tèl bagay fèt tèl jan. Moun sa pa nan kont avè w, li nan kont avèk tèt li. Exactement. Hello, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Hi, Jo. Bonsoir. Hey boo, how are you? Hi. Who we beating I up went today? to bed. Huh? Who we beating up today? Let's go. Moute a tout dife nan dèyè m. Ah bon? Leve nan bouda m chak jou. Girl, that's an everyday thing. M pa konnen poukisa yo plede like anmède l konsa. I really Mwen don't. se fi, se fi anmèdan, but genlè paske se yo menm ki ap fè foulaj sou entènèt lan plis ke fanm yo. So yo panse ke m pral atake yo, m pa konn atake moun. Se yon pakèt bann gason chak jou, chak jou, chak jou. M konnen yo pa gen mari, Yo pa konn kòman pou yo yo pa parèt. gen. Ou pa gen mari, se ou menm ki vle. Si w te vle gen mari, ou ta gen 10 000 mari. Non, m pa konnen. Men m konnen fi konn ap joure fi, bon m pa wè okenn fanm ap. Hi bestie. Hi, love. Kòman w ye chérie? M la, m ap gade anba yo. Bestie m limen wi mezanmi. Oh. Li toujou limen wi, li toujou limen. Li toujou limen wi. Cheve a fè w byen wi bestie. Yeah, but m ta renmen mete because m pa konn fè. Gade yon makeup bestie m ban mwen. Oh. Li toujou limen. Non, jodi a bestie m plis limen. Pase mwen bestie m met lès. Non, gen defwa li konn plis limen toujou. Hey, because m pa konn fè, m pa konn, yo, premye Men fwa ou fè 1, 2, 3, 4 la byen bestie. 1, 2, 3, 4 la byen tonbe nan tèt ou. Ok, jis pa gade, pa gade bòs. He dumb. Don't look at it, don't look at it. Non, men mwen 1, 2, 3, 4 la byen tonbe bestie. Li pa gen anyen cheri. Byen fèt. Wi. Sa son dans bò katedral. Don't even look at it. So. I'm fucking dead. Epi, makeup la byen chita, wi. Yeah. Kote mwen la, mezanmi? I normally know, I like makeup, m ap aprann. I'm just like Makeup li toujou byen chita. Makeup li toujou byen chita. Ou byen chita makeup la. Makeup la byen chita. Li pa gen anyen. Jan wè la, I'm here, se ou menm m pa janm wè. Yeah, makeup, se yon bagay ke mwen try. But pa m nan fèt devan dèyè. Makeup mwen toujou fèt devan dèyè. M pa fè bagay moun yo pa konn fè baking. Oh no, I don't do all that baking stuff. I just use the spray and I set it. Besti, nan makeup la depi ou konn fè sousi, ou bon. You do your makeup by yourself? Yes. Oh, really? Everything I do. Everything. Tout bagay m fè pou kont mwen. Menm vlog mwen, moun ap di kiyès ki kenbe kamera. It's called a tripod. Tout bagay mwen fè pou kont mwen. Ti bagay Besti konn kenbe kamera men l dèyè l la. Mande gras, tande. Wi. Moun yo ap vin di konsa, oh, kiyès ki konn kenbe video, telefòn nan lè l al kouche. It's called a tripod, guys. Just pran youn. Epi, al kouche, leve, press play, al kouche ankò, leve, press play. Se fatigan, Besti. You know, press play, and then I'll edit video. That's it. Pa gen kòmsi, gon moun ki te mande, oh, èske kamera se nan fwontèn tèt mwen m mete l? What? Non, Besti m bèl aswè a wi. Sa k pase menm Bondye? Fò li toujou bèl. Non, Queen nan gen, non, King nan genlè sou kè Besti. M pa konprann non. Mennaj la sou kè a Besti. Lè w ap fè manje m pou li, mwen yo prèske bat mwen pou li. Yo egri. Mwen silvouplè. Mesye an ka anba live la. Sometimes yo anba live. Queen, Tèt chaje. Bagay m pral di w ki trè enpòtan, ki k ap de, li pa nan sa n ap pale a non, men m pral di w li. Èske yon moun, Go ahead. anpil sou TikTok, èske yon moun ka pran, si w rele nan live li, gon moun ki ka pran Queen ou te mete yo, li ka pran l. Epi yo ba w yon bagay ki make 900, 9150 ke ou dwe sou TikTok. Pandan ke ou te rechaje, ou gen 10 000 coins, epi yo pran l. Kòman coins? M pa konnen, I don't know. Coins? Yeah. Sa ou rechaje ou pou bay kado yo? Wi. I don't even, yeah. Yeah, paske m te mete yon kat, men m pa mete account bank mwen sou li. M achte yon lòt, paske yo te fè m sa deja, men m pa t negatif. Kounye a mwen achte yon kat nan Walmart, epi m mete l, kounye a m mete l sou TikTok, kounye a mwen achte avè l sou TikTok. Kounye a lè m mete l, m rele yon moun, li di m voye kado. Mwen menm m pa yon moun kòmsi ki, jan ou di a, ki tankou limenna, k ap fè gwo kado, k ap voye tren. Non, m konn voye tren, tren an pa nothing. Men k ap voye lyon, men m konn voye ti kado. Kounye a, m mete kat la, m gade m wè, kont TikTok mwen an li disparèt sou telefòn mwen. Oh oh, yo report li, oswa TikTok ki genlè fè sa? Paske lè moun, èske si yo report ou, tankou yon lòt moun ka wè ke w toujou la? No, if they report you, ka appeal li. Yeah, kounye a, dè ke mwen, yo report mwen, kounye a m gade m wè m avèk 9100, 9150, m pa konnen an kreyòl, kwen, jan yo di a, jan w achte bagay la. Lè konsa, lè n ap use kat pa e al rechaje sou Google pito. TikTok, lè w rechaje sou app la, li e vòlè li ye. Yeah, paske TikTok se yon third party li ye. TikTok e vòlè. Epi yo pran plis kòb sou li. Lè fini li plis kòb lè w rechaje sou TikTok ke lè w rechaje sou Google. Kado yo mwen chè tou. Tande, mwen menm gen iPhone. M pa konnen kisa m te fè sou iPhone nan. Whatever, kat mwen antre. Depi m antre kat la, kèlkeswa sa mwen subscribe ansanm avèk yo, si l peye, yo pran kòb la. Kounye a m te rele Apple, m rele Apple, kounye a yo koupe l. Men malgre yo fin koupe l, kounye a lè m antre kat pou m chaje sou TikTok, yo voye m sou TikTok dirèk. Non, rechaje sou Google, jan w wè m di w la bobo. TikTok se vòlè l ye, se awousa. Talè, Besti, Besti, Besti fò w frape zong ou pou TikTok tou wi. TikTok vòlè moun twòp wi. Well, m konnen, mwen aprann de platfòm sa. Mwen, gen bagay m fè, gen bagay m ap fè ladan, gen bagay m p ap mete tèt mwen la, m p ap fè ladan. So, mwen menm, m fonksyone nan app lan diferan. M pa pral, yeah. Se sa. Cause fòk ou fè anpil, you know, fòk ou fè anpil atansyon. Paske se yon app vòlè. Lè w TikTok, y ap voye yon lyen ba ou, TikTok ap koupe kòb la ren pou ren avè w. TikTok gwo a wi sa wi. Ou wè, li gen yon mòd depi w ap fè live depi l wè kado yo anpil, li koupe live la pou l ka fè w pèdi kado yo pou tout kòb yo vin jwenn li. Non, ou pa pèdi kado yo konsa. Hein? Sa w di, ou pa pèdi kado yo konsa. Non, ou konn pèdi yo, gen moun ki pèdi yo. Gon ti dam mwen, gon ti dam mwen konnen, m konnen m konn pale ansanm avè l pou fèt li te fè on live. Li te resevwa on pil kado. TikTok, TikTok report paj la epi paj la de, sa vle di live la tonbe. Li pèdi tout kado yo te ba li pou fèt li a nèt. Oh, si yo report li then yeah, w ap pèdi tout. E TikTok ki report afè l pou kò l. Pa t gen anyen nan live la. Tande, banm di w, lè yo report li, lè yo report li, si yo, kòmsi, kòman m ta di, tankou yo bloke w, y ap voye yon mesaj ba w ke yo bloke w, yo pral bloke w, pa vre? Non, lè yo bloke, lè yo bloke paj ou, li make sou bagay ou a tou wi, kisa, li make sou kont TikTok ou a. Yeah, nan section. Men imedyatman avan live la koupe, yo di w sa. Lè fini depi live la. Yo di w men poukisa tou. Eh, tankou Steven, ou wè lè live la ap koupe, banm di w bagay. Yo konn voye di moun ki konn nan live yo konn wè. Ou wè moun k ap fè live la, li pa janm wè si live la ap koupe. Tout y ap di ti dam nan desann, desann, ti dam nan pa janm wè kòmantè non. Really? Wi, kòmantè y ap di l desann, desann live la, desann. Li pa janm wè non, malerèz la pèdi tout kado, li ta anvi kriye. Wait, e pa yon ti dam ki te kòmsi li te gen kouwòn sou tèt li, right? Li te met yon rad nwa? Wi, bèl bagay, bèl live. Ti dam sa fè, pa de kado l pa resevwa. TikTok vòlè, vòlè fini wi. M konnen Besti m ap fwape zong li pou li tou. Pa di l anyen. Dèfwa e pa TikTok non. Gen yon moun ou konn antre nan live li, li fè l. Paske m t ap swiv yon bagay sou. Paske mwen menm lè yon bagay rive m, m ale sou Google pou m chèche kòman. Ou konn sa k fè m di w sa, Boubou, ban m di w yon bagay. Ou wè TikTok, lè w fè paj ou a l pa pou biznis, li pou yon lòt bagay, tankou Queen Cassou ka konpri. Besti ap konprann sa m ap di a, n ap konprann tou. Lè w fè paj ou a, li pa pou biznis, ou wè depi w poste yon bagay ki gen rapò de biznis avè l, li koupe l. Li retire videyo a kòrèkteman sou li. E gade w, gade w pa wè videyo. Kiyès ki fè l? E moun ki repòt li, manti, TikTok ki fè avè l pou kò l. Vòlè. Yo voye yon lyon ba w ki pou 300 dola, TikTok pran 150 dola ladan. Hein? E pou li kòb sa te ye? M pa ka di anyen. M sezi. M pa konn jwenn. Jan w wè Besti di w la, sa vle di ke gen de bagay ou fè sou TikTok vre, gen de bagay ou pa fè. Gen de bagay, wi. Kat ou met sou TikTok se kat ou pa bezwen. Yon kat ou konn la epi ou met kòb ou la. Men Akawont ou pral mete sou TikTok. Yo di m sa, yo di m konsa si m te mete l, si se akawont ou. Paske yo mete m negatif 9150. M pa konnen coins, m pa konnen jan yo di a. Bon akawont ou pa mete sou TikTok. Kounya depi m te mete l, y ap pran l. Besti ban m cheve sa pi souvan tande Besti. Li fè w byen. E vre wi. Oh li ban m ti figi timoun nan. Oh ti figi nounous lan wi li ban mwen la vizaj nounous lan. Bondye. E Besti m wi fò m griyen dan m a Besti m wi tout kote Besti m ye m la. Wi. M ta renmen konn ki kote w soti Ayiti. Mwen pa konnen ki kote. Kòman ou pa konnen ki kote? Non, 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 non. Banm di w pawòl serye. Menm mwen m pa konn ki kote non. Non, li vle mande w Besti ki kote manman w sot, tankou manman w kote w fèt. Se pa Ayiti ou fèt? Si Ozetazini ou fèt. Ah. Ah, ok. M pa fèt Ayiti, m pa fèt Ozetazini. Li fèt Naso. Really? sa fi sa genyen jodi a? Sa vle di tèlman limen. Depi paske chita m ap fè afè m sou konpitè, epi tou gen videyo k ap sikile, yon nèg k ap vin pale tenten sou mwen menm, m pa konnen nèg. Chak jou, Kiyès nèg sa? Kiyès nèg sa, Bestie? Genlè moun arab yo. Moun sa yo rantre. Chak jou wi. Pa site non moun, di moun, di moun ti, moun vè a, moun vè a, moun machin nan. Moun vè a, vè bleng. Vè bleng bleng nan, pa site non moun, pa ba moun views ankò. M pa konnen, tankou, e pa lòt lan, afriken an, te eseye fè Afriken kreyòl. Ou ka m di w se afriken kreyòl, bestie. Li fè de videyo, yon live. Li di, bestie, li di w konsa w ap pale pela pela. Li byen konprann wi. Ou wè si m te vle fè zen avèk nèg sa. Lape lape. Wè ou pral fè zen, wè ou pral fè zen. Pou fè zen. Ou wè si m te fè zen. Misye, ou konnen, ou konprann mwen? Paske mwen, bagay sa, m vin wè. Bestie gen moun ki vle moute wi, yo di w TikTok pran 9 moun kounya. Tande yon bagay. Deja. Wi TikTok pran 9 moun wi Bestie. Lè ou top, gon seri de moun ke w ap site non yo. Depi w site non moun nan, ou deja o top, kounya ou ba moun nan plis privilèj, l ap gen plis views. Ou konn sa bèl la, kounya la Bestie. Gen moun ki pa t chèche l ki pa t konnen l. Bestie, ou tèlman pa ret sou yo, kounya e live, e live prezidan y ap fè. Yo fè eleksyon. Kounye moun sa yo, tankou, you know, mesye m pa di anyen, kòmsi m pa ka, m fè yon sèl grenn kòmantè. Nan tout kòmantè yo, moun ap joure l, moun ap di l vye mo deplase. M sèlman di konsa, oh, e pa l ap file lang li sou Dibango, el well. Ou te kan fè videyo, ou te kan fè this, kòmsi m di yon bagay ki mal. I'm like, nan tout lòt kòmantè yo, se pa m nan ou wè ki vrèman frajil, e m pa menm di w anyen. Wi, se ou k avèk ti cheve woz la. Twa videyo te kan fèt sou do m, yon live te kan fèt sou do m. Mon Dieu. Bon, Ti Mango a li menm, se yon timoun. Mwen apresye l kòmsi li itilize talan pou l viv. Men gen de bagay l ap fè, m vrèman, m santi m t ap. M enève tou. Gen de bagay li fè, m santi m enève. M pa konnen li te nan yon bagay, l ap di konsa, oh, Dibango pa ka ale, di Dibango pa ka ale. Li poko di pa ka di Dibango pa ka ale, non. Oh, epi l kontan pale. What kind of... Oh, Papi Jojo konn pale fransè, wi, bestie. Dayè Papi Jojo k ap pale fransè a Dibango. Ya ti fransè, non? Ki Jojo? Bèl fransè Papi Jojo ap pale. Ki Jojo? Ki Jojo, Lova? Ah, Papi Jojo la, Papi Jojo la, wi. A pa sou live la. Oh, ok, m wè. Ta Papi Jojo gen l fache konsa. Oh, oh. Ki zen sa? Ba l yon kout dlo glase. Bonswa, kòman nou ye la? Nou anfòm. Nou anfòm, boubou. Aso, ou lage nan pale moun mal nèt, pa vre? Non, m pa pale moun mal. Paske pale, non, non. Lage nan pale moun mal nèt, pa vre? Mal. Ou wè, li ta di Kasou bèl, wi, jodi a, li jete ta Ki bèl sa? Bon, moun nan met mekòp li bèl. M pa konn moun ki bèl. Moun nan met yon fèy mekòp nan tèt li, yon bagay woz sou li, li bèl. Wè, ou wè, bèl. Ou pral dòmi, Kasou met nou, met nou, chemiz de nuit sou la. Wè. Chemiz de nuit. Wè. Mezanmi, Kasou, Kasou pa mete l atè, non. Anmègde moun. Ke bloke l sou TikTok. Oh, Bestie, Best ou bèl, Best. Wè. Ah wi, antouka. Papi Jojo a gou. Oh, kounya l lage, kounya l mete, li met perik woz. Kot lòt la? Kot lòt woz bout li a? E ti dam ki te voye l pou mwen depi ane pase, m pa t konn kijan pou m te ranje li, so m ranje li. Kounya ou sot nan kote pou yo mete l nan tèt ou? Non. Hi Sam. E Bestie k fè 1 2 3 4. Kasou, ou pa tounen Barbie, ou pa tounen Barbie, ou pa penti tout kay ou an woz, tout bagay ou an woz. Isi a pou gen, e vre, ou te dwe fè sa vre, paske tout kay ou, tout kote nèt. Kasou ap panse ak sa. Sa moun sa ekri la, misye genlè bipolè, ak bipolè a. Mezanmi pa vin ekri mal non. Papi Vava ap joure nou anba live la wi. Pa nan joure moun. Lova, Lova collection. Ok la. Oh! Kote live mwen an? Tem mwen pa desann li. Mwen k desann li. Miana vin di ou desann kote kote ou ka desann li an oh oh. Ey Giovanni e pa m tande TikTok bay moun chans 9 moun, 9 moun, 9 moun, Wi pou l ka vòlè, pou l ka vòlè plis. Fò update. TikTok on vòlè li ye vre, wi, pou l ka vòlè. Wi. TikTok pa pral tankou FaceTime, e pa FaceTime nan tankou Zoom call. Wi, pou l ka vòlè wi. Kikiz. Kikiz pa gen net, podyab malerèz mwen an. Oh! Ex ex li wi. Hey baby m yo, kòman nou ye? Oh oh. Hi baby. Nou anfòm baby. Oh, gade kòman nèg la ap. Kòman n ye la? Hey baby m yo. Ki pa fout tèt yo. Giovanni al lave, al lave, al lave tout tande. Se pa nan live ou ye la, e pa nan apèl video ou ye avèm la non. A m fè pou sa. Yo pa konn Gigi? Ak rele konsa. E chouchoun m gen. Depi kilè, depi kilè yo te pran w pou moun? Yo te pran w pou bon moun? E kwa m wè live ou toujou ap fè e live tèt chaje. Chouchoun m gen. Papa. Asou. A pa talè a gon moun ki mande w pou pa al tcheke sou Dibango. Dibango. E Kasou, may pap tande mal nan travay travay mwen tande babay. E pa kouch. E pa reponn. Kisa? E pa kouch. Yeah, deplase m pral deplase. Pandan m wè w live la kounya m di banm son. E deplase m pral deplase m travay la. Giovanni ou lèd wi, fè cheve w. Bay ki gade m lèd pa m menn. Lèd bo gason m di bo gason lèm lèd lèd ou nòmal. Bon ou lèd fòm di w lèd lè w bo gason si w bo gason map di w bo gason ou konnen nou konnen nou pa ipokrit. On blan gason m ye. Sak mouri kite blan gason bon. Banm banm on brek. Kasou, kasou mali tande. Sa w di Patricia? Banm etire, banm etire, banm etire sa nan zewo a. Banm etire nan zewo a. Di mèsi tande. Oh, mèsi. Ale Kasou. M pa voye kado pou ou non, konn voye kado pou moun, m pral voye pou ou a. Bye bye. Voye kado pou mwen pito papi Giovanni. Ak papi Giovanni, papi Jojo wè la papi Giovanni. Papi Giovanni, papi Jojo. E pa fòt ou m konn non twòp. E Kasou e paske l sot fè mekòp la sa fè l moute live wi. Tande Kasou pa bon tèt yo tande lè w konn moute la sa a gwo twal nan tèt yo. Monte live because avanyè afriken an te nan dam Peterson kounya la Afriken di w pa pale fransè, pale fransè avè l pito. Li di w pale lape lape. Wa banm pale avè l pou ou. Ey kòmsi m wè e pa talè a la m pa wè Dibango ansanm a tout afriken an. Oh wi. Li pale ni fransè ni kreyòl. Menm lang li pale a li pa menm pa konprann li menm. Ala de koze papa. Bann detektiv. Detektè m pa konnen jan yo rele l la. FBI, FBI m pa konnen. Gen moun ki konn zen pase Giovanni. Giovanni konn tout zen. Lè yo fout ou nan kòd w ap poze w. Ou tande? Lobe m, mare m, antere m Bay avoka nou pa vin jije pou nou pa vin bay pou. Jojo, fò w tou fou. De 3 jou la ou wè w ou. Yo di te kwè Dibango e madan Peterson. Si m te vle reponn, m t ap reponn. Pa reponn okenn moun ankò, Betty. Ba mwen non, wè, wè lè. Ti vlog nou pou ba nou. Pa reponn nou tèlman. Depanse Kasou se t on bèl fanm. Oh, ah bon, pa wè nan je w pitit. O granm maten sa w gentan gen katarat. Si Kasou pa bèl fanm, kiyès ki bèl fanm? Kòman pou moun bèl menm nan je nou? Lè yo vle kote avè w se konsa yo bat nan ti koridò. Ou konprann? Kare yo. Queen Kasou chérie kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm wi, ou bèl wi madanm. Thank you. Li toujou bèl, di l pi bèl. Non, cheve sa fè l byen, cheve sa fè l byen anpil. Bèl, cheve a fè l bèl aswè a nèt nèt. Ok, aswè a la, ou wè. Men m konn wè besti m mwen menm, m toujou la besti m, gwo besti m pi bèl aswè. Anben wi, moun nan toujou bèl chak jou men chak nouvo Wi, nouvo. L ap pi bèl. Ke nou abitye m avèk lòt cheve yo. I'm in lace because m gen yon figi ki won, so m renmen gwo cheve. Banm ti figi nounous lan, banm ti figi Depi figi moun nan won, nenpòt ti bagay li fè l ap fè byen. Figi bouf, wi. Ay, besti m gon ti vizaj nounous li ban mwen. Oy, oy, oy. Ok, so. Ou konn a ki dwèt li lave l wi, dwèt ou konn lave paw la avèl li lave pal la. M sou gade m ap kòmante a. Ebyen wi tèt yo sou moun. Pa ni kòmantè. Yo kite yo fè. Janm sot ba anba live la wi ak Arab. Gason gon moun ki mande w on ti bèf a 4 è di maten. De la crête au mouda. Au mouda. Ebyen Jojo konn ap di a. Koman de la crête au mouda? Wi. Ebyen de la crête pandje epi au mouda. Apa yon mesye moute Queen nan li pa janm di anyen besti. Ebyen se la pou nou gade l. Non bon tout moun ap pale, m pa ka pale an menm tan, tout moun ap pale. Mwen pa janm di yon mo non. Vizaj li. Ou wè sa ki fèt la? Ou wè sa m renmen an? Like, moun yo pa renmen w, yo still ap monte anba live ou. Gon, yo bon, gon pakèt bann ti medam ki rayi m pa konn poukisa. Y ap monte anba live ou grenn pa grenn. Dèfwa yo pa rayi yo rayi w vre non yo just sou moun tankou le fait que yo byen ansanm avèk yon moun ki pa renmen w yo pran pòz yo pa renmen w pandan se tan yap admire w an kachèt. E vre Kiki. La y ap Queen Cassou konnen m love li anpil. Mwen m pa kache m di nou sa mwen pou mwen Queen Cassou se tankou yon feyton li ye pou mwen. Tanzantan map tcheke paj li pou m wè si l pa lage nouvo si l pa frape zong li tanzantan pou m al griyen dan m tanzantan. Men semèn sa la genlè pa frape zong lan non. Non mwen mwen pa fè manti mwen renmen sa mwen renmen lè l fè mezanmi. Tek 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 tek. Semèn sa sa lap bay la bon tou wi. Lekòl, lè w al lè w al lekòl yo konn frape règ lan sou tablo a pou pran atansyon nou. Bon lè m frape zong mwen, mwen pran atansyon nou. Depi zong lan frape kèm kase m di woy gon bagay ki tonbe e se verite tout ye wi Bon zen. Gon bagay ki tonbe. Yo pa fèm. Wi vlog mwen vle tou m pa nan bagay lap bagay de moun. Kasou, ou konnen, ou konnen, ou konnen travay wap fè a son bèl travay, men ou konnen m ta renmen w al chèche yon ti enfòmasyon pou mwen. Al gade pou mwen si, men sa m vle w al gade pou mwen Kasou. Al gade pou mwen si se André Michel ki premyè dam nan vre. Tande de zen. Paske m tande yon afè premyè dam André Michel. Eske e vre Queen Cassou? Al chache sa pou mwen Cassou silvouplè. Ou pa dwe fè bak non nan zen sa. Zen sa ou pa fè bak mwen vre non baz. Gen moun ki ape. Kijan m ka tcheke dosye Joe Biden pou yo? I'm like, m pa travay nan imigrasyon. Tande de zen mezanmi. Non, nan tout mesaj mwen resevwa, se mesaj ti dam nan ki ap vin mande m pitye pou Dibango. Oh Queen Cassou, m renmen w anpil, Men piga w detektiv sou Dibango pou mwen, se malere li ye menm jan avè m. Nan tèt mwen m di konsa, madanm, m pa yon detektiv. Epi nou pa gen anyen ak Dibango tou. Epi menm ke Dibango ta gon bagay avè w, ou pa pral nan reponn li. Ebyen, tande, tande. Gen de moun ou pa reponn tou. Dibango yon timoun li ye tou li menm. Li pa, li pa, li pa. Pa met pitit la nan politik pou mwen. Gen kote m pa mete Kasou, kote m pa met Kasou, m pa met Kasou. Li pa ta di. Si se pou, si se pou politik. Ay, wè, pèp la t ap ka kenbe m ankò. Yo t ap di, se pou politik. Non. Lè y ap di m pa mete w nan politik. M pa met Kasou nan politik si m vle. Depi m mete l fò l ale wi. Se pou politik. M pa kwè nou t ap gen yon Queen Kasou ankò. Yo t ap gentan voye yon sè m. Kote w ye a yo t ap pral pran w. Bon m vwa yo poko fini avèk yè. Menm mwen m ta pral nan mawon sè m. Moun ki ki sa Besti? Moun ki asasine w konnen. Moun nan la devan je yo wi. Yo pa wè. E sa wi. Kasou ann fon poze sèm nou pa pral fò e trip map trip wi baz. Men yo di men yo di mesye a desann ou pap di anyen anlè a. Bon kisa yo vle m di menm? Ou pa konn anyen. Misye a pa pale. Non men kisa nou vle m di menm? Kasou gen yon bouch sirèt. Anmède bwè sa bouch li dous. Yeah, tout bagay mwen se paske m son zuzu tout bagay mwen se itilize. Kasou bay vag. M pa ka di, m pa ka di, li pa parèt plat, li pa parèt Besti men. Ap Arab kap manje Queen Sassou. Li pa parèt pwofesyonèl. Non, kòmsi li pa parèt tankou pwofesyonèl w ap di itilize. Men sa yo pa konprann de Kasou. Kasou son moun Kreyòl Kasou, bon m sezi, m sezi wi m wè Kasou pa bèbè ankò, kounya Kasou ka pale kreyòl li nòmal. Kreyòl Kasou te tèlman lou timoun, kreyòl Kasou te tèlman fòkè, Kasou se moun nou te konn trip sou li plis. Se kounya se akoz de gwoup, nou fè gwoup, gwoup Ayiti, lòt moun, lòt ayisyen tou, nou mete Kasou, nou vin fè Kasou kounya, ou wè Kasou ap pale kreyòl konsa. Kasou, e sak fè, e se pa. Anpil moun pa konprann sa, pou nou menm ayisyen fòk moun nan pale fransè pou nou wèl konn pale. Moun nan gen dwa pa konn pale fransè, se anglè l konn pale, l fè anpil efò kounya poul pale kreyòl. Mwen menm. Fransè a pa ekri li anyen, kisa yo pran fè moun ka. Ah byen, wi men pou yo se fransè, men pou yo tout bagay li se paske yo konn Kasou pa pale fransè. Besti, demen wap ban nou ti video manje jodi a. Ah m pa konn nan fè video manje but depi lè madam Gous voye bagay li an pou m fè pwomosyon si map fè pwomosyon pou episri an fòk mwen fè manje prèske chak semèn bon m pa bezwen fè vlog manje. Oh poukisa baby? Because se pa sou sa paj mwen paj mwen an ye but paj mwen se plis like ijèn avèk oh merci beaucoup chapo so Ok si se sa se byen. You know but depi lè madanm Gous ap plede voye epis ban mwen m pa gen le chwa fòk mwen fè vlog manje kounya paske se pou m pwomote episri an. Fòk ou pa ba li l anpil. So se yon jan pou m pwomote. Tankou nan yon mwa ba li yon grenn, yon grenn videyo. Wa konprann? Non. M pa ka fè sa. Chak jou m fè manje, epis la m itilize. Mèsi. Epi lè pou. Wi. Fè vlog. So, sa fè. No. But gen anpil ki pa ki konprann. Yo pa konprann paj mwen an. Se pa fòt yo. Si w gade sou TikTok la, gen anpil moun ki fè paj manje, ou gen chèf kado, ou gen lòt yo, so yo tout fè manje sèlman. But m plis fokis sou ijèn ansanm ak lifestyle vlog, pa kòmsi fè manje sou paj mwen. So, e bagay sa yo m plis fokis sou yo. Lòt paj mwen fè manje. But moun ap toujou. Ou fè manje pou yo, non. M pa vle. Non, men sa pou te fè bestie, pou te fè 2 paj. Pou te gen youn pou sa, youn pou lòt. E tèlman sa ap twòp travay pou ou. Non. M pa bezwen fè 2 paj. M pa gen 2 paj, m sèl gen yon paj Queen Cassou, lòt paj yo m pa konn kisa yo ye. But m te vrèman apresye sa because semèn pase an gen yon nouvo paj ki te fèt sou do m, yo di ko y ap ranmase lajan nan men moun Ayiti. Yo di yo ba yo telefòn, y ap pran dosye sou Joe Biden pou yo, pou yo peye yo. But Ki paj? Se pa paj ki make Bestie ki sa? Non, paj sa se yon ti dam Ayiti ki kreye l. Ah ok, paske m abòne avè l, konn wè l. Soti. Guys, m fè twòp tan live, mari m pral rele m pa konn li rete a Paris, nou pa gen menm lè. So, m prale, m pral ba l ti tan Bozo, bestie ak bagay mari sa pou yo pa manje w. M pral ba l ti tan. Bon si l gen mari pou pa li gen mari. Kasou m ale tande baz, n ap pale bebe. Ok chérie. Kikis pa ka tande zen an. Non e pa pou zen an, m al regle yon lòt bagay. Kasou konnen n ap pale, m ap pale chérie. Yo pa vle l di ke l gen mari. Hey Kiki. Pa di m li ka ale. Kikis. Li gentan ale. Li ale. Besti m ekri w wi besti. Bon, se ekri. Sou TikTok. Because mesaj yo tonbe tankou se lapli k ap tonbe. Ebyen m ap ekri w sou email. Jan m te voye bagay la ba w la. Non? Se konsa, ya, ou ka fè sa. Ebyen m ap fè l sou li. So, mwen menm tou m pral desann, Queen Kasou, Queen Kasou, abòne avè m, paske lè m ekri yon mesaj pou w ka wè l, epi m ap pataje nimewo ansanm avèk ou, paske gen yon bagay trè enpòtan m bezwen nan men w. Mwen menm, kisa m ka, m gen nan men m ki enpòtan pou bay? Mwen, cheri, abòne, abòne avè m. Really? Ou konnen lè moun nan pa abòne avè w, si w di l ou ekri l yon mesaj sou TikTok, li pa wè l vrèman, paske l pa abòne avè w. Non, mesaj la pa prale. Depi l pa zanmi w, mesaj la pa prale. Wi, depi l pa abòne avè w, mesaj la pa prale. So, abòne avè m pou m ka gon bagay ki trè enpòtan, m bezwen di w. Abòne avè m, pa pou m fè plis moun ka swiv mwen, non, m pa bezwen sa. Mezanmi, pale bòs mwen kap bay lajan la mezanmi, apa yo pa bay kado. Anyen ditou. M pa janm fè. Bon, bòs sa yo. Bagay. Depi m anba live Queen Cassou, e pa tout moun kap voye kado, yap di oh moun sa yo pi byen pase m, byen ere pase m, bagay. Men li te mèsi Queen wi mezanmi. Ou pa tann avèk kado. Men mon moun ou konn voye kado ba li menm ke w pa nan live Queen Cassou pap voye ba ou. Pa di sa cheri. Oh. Men map gad plis. It's okay though. Pa nan fòs, pa fòse nan bagay kado. Mwen menm tou m pa fòse yo voye merci. Mwen menm lè m fè kado m pa atann a kado. Paske m pa bezwen sa. M just fè l, yo di m fè l, m fè l. Depi lè, ki lè sa te yo bloke m. Hey bestie. M pa ka voye kado. Bestie ou cute wi. Men zen. M pa ka voye kado non. Men se ti danfans bestie yo kap ki kenbe m la. Non li diw danfans lan se 1 2 3 4 wi. Danfans yo rele 1 2 3 4. Danfans yo ki kenbe m toujou bestie. Bestie m voye yon email ba ou men w poko janm reponn mwen. Beverly di you like. Danfans bestie yo rele 1 2 3 4. Yes, Beverly di you we going like. Ou ki fè danfans yo bestie? Li k fè tout afè. Yes, papa m nan. Gade sa gon tou nan mitan l. Ou pa kole l non bestie, bestie l pa kole non. Eh, poukisa w di sa fò pou yo tande? Ah ok ok banm fèmen bouch mwen. M konnen yo pa tande like. Bestie gon limen sou li ce soir. No, I. Bestie pral nan kèk kòl video. Wi fòk li pale ak nanaj la. Paske m te non pou eyelashes sa, paske eyelashes lan dèyè an gen koulè woz and then cheve sa, so it's like I had but Guys, mari m poko ekri non. A look la vrèman bèl wi. Bon menm woz se koulè prefere. Depi m wè moun abiye an woz, m renmen. Woz se koulè prefere m. Koulè woz la fè Bestie byen anpil. Cheve a. Yeah, m ap abitye ansanm avèk li, but biwo travay lan pa vle m mete koulè konsa paske ou konnen nan. Yo pap dakò vre. Sa vle di lè ou pral travay ou pral retire l Bestie, men sa pou mete, mete ti krèm, lè w mete ti koulè krèm, ti bren, li fè w byen tou. Pou al travay. Fè l woz Bestie. Sa w konnen, li gentan abitye a koulè woz la, menm si l ta met lòt koulè, se kòmsi m wè l pap tèlman ale avè l non. Paske l gentan abitye avèk koulè woz la. Bestie, men w ap mete, w ap mete chanday ki koulè woz anba, epi ou mete ti vès ki gen yon lòt koulè. Tankou chanday, nan lang franse e chanday, wi mayo rele. Mayo. Nan franse a e chanday. Mayo. W ap mete kòsaj woz anba epi ou mete yon tèt vès yon lòt koulè pou moun pa wè. Li nwa. Non, m ap. M panse si Bestie ta mete yon koulè nwa. Sèlman, m ap pale de. Li gon nwa, epi l mete yon woz. Ah, cheve woz la, oh, Bestie ap koupe, oh, y ap tiye Bestie. Yeah, so I can't. Men m son moun, m pa renmen mete tèt mwen nan yon konfòtab sitiyasyon, like, m vle viv jan ke m konnen k ap fè m plezi. So, that's why, guys, priye pou Bestie, paske se travay mwen, pou m ka bòs tèt mwen, m pa al travay pou blan ankò pou m ka fè sa. Dayè, wè yo pa di mwen pou zong mwen nan ofis lan, koz bòs mwen li abitye avèk li. Bon, li te di m koupe yon sèl fwa, but m p ap fè l. Yo, ap voye mas mwen, guys. Si nou, lè yo koupe zong mwen pou yo mete sou wè bout dwèt mwen, yo tankou ti bagay. Bagay yo lèd. E m santi m te vrèman enkonfòtab. Ban m wè si m jwenn yon videyo. M vrèman enkonfòtab avèk zong kout lan wi. Sa vle di Bestie, demen si Dye vle lè w pral travay w ap retire cheve woz la? Wi. Non, demen pa, demen se holiday. Demen pa gen travay tou non. Demen se kisa sa ye? Travay. Bestie pral travay madi. Sa vle di la, ou fè 2 jou Bestie a sak cheve a. Ki bagay? Bagay lan pa menm tache menm. Li pa, like. Li pa kole non. Depi Bestie pral dòmi la, e pa parèt sa non. Epi li mete bote. Men Bestie aprann fè danfas, pase ti danfas sa yo. Li di w se danfas 1 2 3 4. Desann dam sa pou mwen silvouplè Bestie. Fòk ou ka admèt li di w se 1 2 3 4 ki nan tèt li. Sa fè 2 fwa Bestie banm danfas sa yo. On lès nwa l t achte, li te banm on danfas konsa tou. Lè yo di Bestie te fè 10 mwa avèk on grèf nan tèt li a, tèt Bestie te santi. Non, Bestie pa fè 10 mwa. Mwen menm m ap swiv Bestie lontan depi nan videyo motivasyon yo lè yo te di konn kriye anpil yo. Depi la m nan Bestie wi. Kite w pale, kite w pale. So. Bestie gen anpil cheve. Èske kòd ou te bay sou Shein yo toujou an fonksyon toujou boubou? M te poste yo. Defwa se bagay biznis m pa kite sou paj mwen pou twòp. But ti dam ki ayisyen ki kreye paj sou mwen an, li poste li sou paj li an. Li poste. So tout kòd yo, nouvo kòd sou Shein 2023 yo deja poste. M te gentan screen yo. Men on bagay ou te poste ou te di pou nou ekri w sou email w ap pataje avè nou. M ekri w poko reponn mwen bestie. Ki kote w ekri m? Email. Ok. My business email, m gen 543 email. Mezanmi. Oh, actuellement, 550. See? Right there. This is my email, my promotion email on TikTok. Si w te fè pa timoun veye mesaj Biden nan pa t jwenn li. Twòp email. M ap mete l nan yon lòt email. Bon, m di konsa m fil, m fil pou 4 ex mwen yo, m pa t janm konnen. E lè m fin fil pou yo, m rekonèt se pou toule 4 mwen fil. M pa, toule 4 pa rete. Ah, sou sa, m pa bezwen pa wè koze sa. 4 ex epi kin nan ba la. Zanmi bon fanm. Ou fil pou 4 ex? Ou fil pou 4 ex ou Ayiti. Kòman ou fè Ayiti, Kasou? Ou konn Ayiti? On sèl fwa al Ayiti, Kasou. Pa ba moun panse sa la. Sezi se sa. Kasou se moun ki pa konnen pou di sa. M ap swiv ou lontan wi. Non, kite queen nan, kite, oh, kite Bestie pale. Non, la, sa se foule w ap foule. On sèl fwa Kasou al Ayiti. Enben fò l foule l cheri, kite Bestie pale. Ki mennaj pou Cassou te gen Ayiti pi fin pou li a? Mezanmi, 4 wi. Yeah, exactement. Sa vle di jou w t ale a ou fè tout mennaj sa yo? Moun yo di lol, yo ri Bestie anba live la. Wè, depi an 2019 Bestie t al Ayiti. Sa vle di Bestie fè 4 mennaj pandan l al. Wi. Oh, Bestie. Bon m ka ban nan ki peyi ou fèt Bestie. M tèlman swiv ou pi mal ke. Ki kote? Oh, la ki bò w fèt? M ap desann ou kote. Oh, Bestie M konn bagay la, m konn bagay la, m pa janm di anyen ou wè, ou sipoze desann Dinès. Tout moun lakay mwen swiv ou akoz de mwen, tèlman m pale de ou. Bon, m konn pale de ou m bouke. Paj ou a, m nan Instagram, m nan TikTok, Bon, talè a la m nan Pinterest m ay swiv ou, m pa bezwen di w Talè a la, telefòn nan nan men mari m nan, e mari m nan ki di konsa, ey, men Bestie w live wi. Epi m di bon m telefòn nan. M ap pale nan telefòn, m wè Bestie live, m voye moun nan ale pou m vini. Mari m nan di men Bestie, men Bestie w la live wi. Koup, m di ban m telefòn mwen. Epi m tou moute. M tèlman pale de Bestie lakay la, tout moun lakay mwen swiv Bestie akoz de mwen. So this is what I was gonna do. So men sa m t ap panse fè. Because I really, no, pawòl serye, m vrèman apresye besties mwen yo. E plus, gon bagay ankò m confuse. M konnen pou gason se bestie yo di. Because ou konnen se bestie se pou gason, bestie se pou fanm tou. But I guess besto se pou gason. So m pa janm konn. But I like, I was my best. Mwen So, si yon moun swiv mwen, se paske ou renmen stil mwen, oubyen tou, ou menm ansanm avèk mwen, nou gen menm stil, nou gen menm tanperaman. Si yon gon fi, on fi swiv mwen, se either yo renmen ijyèn, koulè wòz, sesi, sela. So, I was thinking, m ta panse, like, m ta fè yon bwat, tout bagay ke m renmen, but tout bagay ap woz, e m ta fè l youn nan besties mwen yo. Like, sa vle di ke m t ap ekri tout non moun ki, m pa konn kijan w di giveaway an kreyòl. Non, I don't know. Huh? Kòman w di, Bestie? Sa ou bezwen konn an kreyòl la? Giveaway, m pa konn kijan w di giveaway an kreyòl. Like, ou pa konnen, nou pa konn kisa giveaway vle di? M kwè rete konsa an kreyòl wi, tout moun lè y ap pale de sa, se sa menm mo a yo toujou repete. Tiraj. So, Moun di tiraj. W ap pale on tiraj w ap fè? W ap bay on quiz? Se sa, but I'm sorry, besties mwen yo ki USA nou p ap ka patisipe ladan paske nou gen aksè a sa yo. So, m te vle fè li pou besties mwen ki Ayiti. So, gen yon bagay sou Google kote ou fè tout moun ekri non yo, and then m ta fè li live, epi m t ap spin li, and then sou nenpòt non moun li tonbe an, li t ap gen, m ta, I mean, m panse Ok, m konprann jan w t ap fè l la. Sa se ansyen bestie yo pou pran, e pa fake bestie yo non. Mezanmi. Non, men li pa konnen kiyès ki, sa vle di ke se fè l, e li pa konn sou kisa l ap tonbe bobo. Se fè l ap fè l avèk. Yeah, l ap fè l avèk bon bestie yo, l ap pran plizyè pou bestie, ansyen bestie. L ap fè l avèk bestie, moun ki di li se bestie l, moun ki toujou la pou li, moun ki toujou la avè l yo, l ap fè l avè l. Ou gen dwa wè yon nouvo bestie fèk parèt epi li la konn ka sou kif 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 kif, ou pa konprann. Sa pa vle di ke e pa renmen l pa renmen l, li gen dwa nan moman Queen Cassou te bagay la, li gen dwa pa t gen telefòn, li gen dwa pa t bagay, ou pa konprann. Li gen dwa pa t konn kòman rezo a te fonksyone, tou sa. Trust me, m kenbe live mwen yon jou, m fè yo monte live mwen, m konnen yo. Epi tou gen menm m kenbe anba post mwen, m toujou montre nou. So m te vle fè sa, guys, m ap mete bijou, like, m vle fè vlog, m al shopping avèk nou, mete bijou, makiyaj, bon, m pa kwè m ka voye bagay liquid, but m pa ka voye savon liquid yo Ayiti, so m ta mete bijou, valiz, anything woz ke nou konnen mwen menm m ta mete li. So, Gon moun ki tou tou nan Repiblik Dominikèn yo. Huh? Ou di se pou moun Ayiti yo, gon moun ki reponn ou e moun ki an Repiblik Dominikèn yo. Ah, m pa konnen m gen besties. Oh. No, I know, I will. But this Non, Besti, men kòman pou fè? Mete moun ki Sendomeng yo avèk moun Ayiti. Mete de peyi sa yo. Ansanm, wi. Mete de. Bon, m pa konn, epi tou, m pa konn, m pa, I'm sorry pou besties ki Jakmèl, Jeremi, m pa konnen. Non, ou pa bezwen konnen. Depi Besti a Jakmèl li Jeremi, l ap chèche yon fòm. Men sa l ap fè, l ap chèche yon mwayen, yon fòm pou l jwenn bwat la Pòtoprens, se tou. Ou pa pral voye l Jakmèl pou l, ou pa pral voye l Jeremi M kwè gen yon bagay shipping ki ale nan tout kote sa yo wi. M bliye, m bliye non l. Non, gen yon shipping, gen yon shipping company wi, but li sèlman voye Pòtoprens. Enben, But se pa w ap voye l M konnen youn ki ale tout kote sa yo, ki ale Jakmèl, Okap, tout sa. M pa chèche non an. Tankou sa vle di sa l ap di w la cheri, sa vle di se moun li fye ladan, li konnen tout sa. Kounye a la, l ap voye Pòtoprens, lè l rive Pòtoprens, moun nan ap fè fòm li, e li gen gif li, l ap fè fòm pou l al chèche l. Li pa ka fè anyen, li gentan fè kado a deja. Se konsa pou fè. Se paske ou konnen lè w rete pou kont ou, m gen kamera de kay mwen. That's why I'm looking like this on my camera. Chak moun ki pase, m wè. But, yeah. Non, gen moun ki renmen l, gen moun ki priye pou ou, wi, bestie. Oh, I like that. So, m t ap mete sa ladan, because m pa konn pou moun ki gen fanatik, but I really appreciate, m vrèman apresye fanatik mwen, like, that's why. Ou menm ki anba, e pa ou ki bèl ap vin di manzè pa bèl la. Madanm ou la bèl li menm. No, coach, so, Yon gason k ap di sa ankò, wi. Paske yo, e konsa yo vle koze avèk fanm, e konsa yo ye. But yeah. Kòman so, pou l pa te bèl ankò? Eh, men mesye ki rele rektè ap di w pran l, Kasou fò w pran lòt moun. Se sa jan l renmen pale. Le rektè sa se li ki te vin fè kòmsi FBI manke pran Kasou a. Mezanmi. N ap byen enjoy nou ak ti besti nou la. That sa m ta pa fè, m ta ajoute lip gloss, m ta ajoute bijou, anything ki gen woz, you know? So, because, and I really, m vrèman apresye besties mwen yo because m konprann ap joure anba, cause m pa joure moun, but m konprann like, menm gason, gen gason ki konn ap koze avèk mwen nan kòmantè, epi gen gason ki reponn, oh, pa swa vin di tifi an la. Like, you know? Bon mwen se jou sot pase yo la avoka m te ye, men pa ak paj mwen an non, ak lòt paj. So I really appreciate all my besties. Mwen appreciate besties mwen. Lòt jou m monte nan yon paj, m te tande yo te pale de Queen Gasso. M mete, m mete. Yon ti fo paj m fèk gen. Non wi, besti m pa p manti. Bon kote yo tèlman ban mo, m oblije fon lòt paj pou m reponn yo. Love, sa m fè moun. I don't get it. I don't get it. M vin avoka pa fòs. M di Besti pa fè anyen la pou n ap plede joure l konsa. Kisa l fè nou? Kisa? Mwen m pa fè gwo paj mwen, nenpòt sa, mwen m pa fè gwo paj non. M al kòmante anba paj bagay arab, m pa fè gwo paj non. Ah, m pa fè gwo paj. Non, paske si m moute sou paj ou l pa ka li, ki jouman l pral ban mwen? L pa di paske m Sendomeng? E pa yon jouman l pral ban mwen ankò non. Ki vye jouman l pral ban mwen? L pa di m malere? Li pral joure, li pral joure nan po devan li, e maledve moun sa yo pa. M te rete yon bon, m di w ti fo paj m genyen, yo tèlman di m betiz, e kou m kouri. Non, mwen lè m fin di sa m ap di a, men m tounen m pa tounen sou paj la pou m wè sa yo ban m di m nan. Repons lan m te bezwen bay. Because ou pa konn kisa w fè moun yo. Gade, gade, lòt jou, konn gon bagay m ap aprann kounye a. Whatever sa m ap aprann nan, make sure ke m ede nou. Wè, kounye a la m ap aprann kijan pou trade. Gade, avan m fè yon post, m bay tout website ke nou bezwen konnen, m di website milyonè pa vle nou konnen. Because se bagay ke m ap aprann. Whatever sa m konnen, m pote l ban nou fè m konnen. So m pa konn kijan moun fè rayi m pou kisa la. I don't know what I do with people. M pa konn kisa m fè yo. Oh, wè Besti, se pa paske m devan w non, but ou se yonn nan rare Ayisyen ki pa egoyis, ki pataje tout bagay. Ou wè jodi a, si m konn fè, m ka di, design, se gras a ou nan live ou m kòmanse aprann, apre sa m al fini sou YouTube. I don't get it. Mwen menm se gras a Besti m konn fè logo. M te bezwen fè Yeah, so li menm nan swiv li. Epi pou trading nan tou, m te kòmanse aprann deja. Plis m wè Besti vin lage ladan, oh, m pike sou website yo, m al gade sa k gen. Oh, oh. Wi, Besti, li pa selfish nan lang moun yo. Non, li pa egoyis. Gen Ayisyen k t ap konnen sa yo, t ap mande kòb pou yo pataje yo avè l. Sa li vre, Besti trè trè. Bon wè Besti, wè Besti pa fè sa ki rele website la, li pa focus, li pa moutre nou tèlman. Pou Wè gon moun ki fè yon kòmantè la. Nan moman la Besti. Moun nan di konsa Arab se kòman popilarite l ap chache. Popilarite. Wè moun ki milyonè. Prezidan l ap pale. Moun ki milyonè a, yo toujou mande pou fè entèvyou avè yo. Sa l di a e verite. E verite moun ki milyonè konn rete nan chanm, nan anfèm kay. E pa li wi, e li k ap fè djòlè pou tèt li. W ap kwè jan yo te di, yo di bagay sa Etazini, depi moun nan milyonè yo voye papye ba li pou yo fè entèvyou avè l. Bon li menm yo pa konn fè entèvyou avè l Kanada. Pou jis Se yon plezi k ap fè pou Kanada, yo di nou Ayisyen milyonè. Pou jis kounye moun nan di l achte yon machin epi plak la pa janm moute, kilè? Mwen, m achte machin mwen nan mezon. M gon Tucson Hyundai 2022 m ap woule. M achte l menm jou m achte l, san m pa sot avè l anndan, yo p ap ban mwen l san asirans, yo p ap ban mwen l san m pa gen plak la. Pou jis kounye a plak m pa mete nan machin nan, tèt chaje. M pa ba li non mwen. Telefòn ou pral mouri ou pa gen chajè kote w ye a Besti. Moun ka sove wi Besti gwo mòn. E vre telefòn ou pral mouri èske ou pa gen chajè kote w ye a reponn mwen. Yo gen Besti, yo gen Besti. Moun ap pran ti plezi avè w la bay chajè, mete chajè a ladan ploge lavi. M live lontan. Wendy vin live pou lontan. Kite l ale non, kite l al jwenn mennaj li. So it's gonna, li pral koupe. Ok guys, I'm gonna come back, ok, cause Non, n ap pran yon lòt lè Besti. Ou pa bezwen di come back. N ap pran yon lòt lè. Nou gen pa I love you. Antouka Besti anvan w ale gen ti live fò w tounen avèk yo ankò ti live kòmsi w ap aprann nou yo monchè. N ap wi Besti fò w ba nou ti live sa yo tou cheri. Ti live sa yo manke m Besti. Ti Besti, l ap rete Besti, ban di Besti. Besti se yon moun ke w konnen. Yon moun ou sòti avè l, ou konnen l, rantre l, sòti l, li pale avè w, m p ap di Besti. Antouka, Kasou, m vrèman renmen w, sa w ap fè a, m renmen w anpil. But Travay l ap fè a. Lè yon moun ap di Besti, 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 Besti se yon moun ke w sòti avè l. Ou konnen. Non. But se li k rele tout moun li Besti. Se tag li. Besti boubou. Patricia e moun ki renmen l yo. Li rele yo Besti. Ou pa wè depi l fè yon video l tag Besti, sa vle di li tag moun ki renmen l yo. Wi li sa se tag li, li rele moun yo Besti. Mwen menm se Besti. Lè w di moun Besti, se vrèman zanmi w, vrèman patnè w. Non, gen tout diferans de Besti. Twòp edikasyon. Sa sou pran Besti pa l la, sou pa ankò fanatik ki renmen l. Lè yo renmen l, dèfwa gen anpil nan yo ki fè fo paj pou yo monte pou yo di l kaka. Mwen menm tou. Men bon, li konn tout sa k konn di l fo paj yo tou, li konn detekte yo. Oh, gen de vye moun nan, yo di ok, ou ok, bagay. Pa kont, lè l live, gen anpil moun ki itilize menm bagay sa pou yo di l tenten. Wi, men li konn kenbe yo. Li konn vrè besti li yo, paske, oh, dat li konn kenbe yo, cheri, li konn kenbe yo la pa vile yo sou nèt la la, boubou. Cheri, ban m di w yon bagay, besti, wè besti, lè w di moun besti, se yon moun ke w konnen. Boubou, li pran besti a cheri, ok, se li ki itilize l pou kòmsi pou moun ki renmen l, se slogan l, dizon. E sa, slogan, sa vle di se besti. Li rele nou besti pa rapò a moun ki renmen l. Se pa pa rapò a moun ki fann ansanm avè l, ki moun ki baz li, ki patnè l, ki sesi, ki sela. Non. Li ba nou l antanke ki fann li, ki fan li, ki renmen l, ki renmen l, ki toujou anba videyo l, ki ap pale bon kòmantè de li menm. Se sa. E nan sans sa l pran besti a. E nan sans sa nou menm tou, li rele nou besti, nou rele l besti tou. Men besti, big patnè, zanmi, kòkòday, e pa nan sans sa nou besti. E pa nan sans sa li ye. Se li ki itilize l besti. Jis, li itilize besti a. Li fè videyo, li tag moun di besti. Pou gason, se kounye a l pral itilize besto, paske mesye ap di konsa, o, kòman se sèl besti, èske l pa gen besto tou? Èske l pa gen besto tou? Se sa, e nan sans sa, cheri. Ya nan sans moun lòt. Ok, menm jan Wendy itilize kòmsi fanatik yo rele yo chinwa, se nan sans sa, ok? Wi. Li, Kasou rele fanatik li besti. Besti, li chache yon non bay li. Se sa. Antouka, menm ti videyo, ti live yo manke, ti live pou montre. M ap di antouka, mè kòkòt, mon koko, kòm mwen se yon sèl gason ki anba live la la, m pral kite nou. N ap pale plis, ok? Yeah, nou prale wi, paske Besti gen apèl, hein, Besti gen lè Besti rive pou l ale. Mesye a genlè gentan renmen Besti. Gon moun ki di l ap voye 5 lyon wi. Ah, ok, moun sa. Di l voye lyon an, e n ap pran l aprè. Anvan l voye l, m ap gentan ale mwen menm. Paske m pa bezwen lyon. Mezanmi, moun yo pa voye kado menm anba live la non. Di l n ap pran lyon yon lòt lè. M just bezwen. E live la gentan desann, Besti annik ale live la desann. Enben mes amours, bye. Bye chérie. Bye. Bye, mwen menm tou, bye mè koko, mè kòkòt. So, that mè, yeah, mè koko. Non, mè koko. Bye mes amours.